Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè w ap gade videyo sa. Jodi 29 la, IRS ouvri pou l asepte tax return yo. Ou menm ki bezwen resevwa tax return ou, refund ou rapid, this se mid-February, si w voye tax ou jodi a menm oubyen nan semèn sa, w ap se premye gwoup moun IRS pral fè trètman tax ou. Sa vle di li pi fasil pou ou pou jwenn refund ou vrèman, vrèman bonè ane sa. E pa bliye, nou la nou ka ede w, nou ka asiste w fil tax ou. Ou pa bezwen nan Florida pou nou ede w fil tax ou. Nenpòt kote ou ye nan Ozetazini an, nou ka fil tax pou ou. Paske nou ofri virtual consultation. Nou fè tax virtual pou moun. So, sa w gen pou fè, ou gen pou rele nou nan nimewo sa ki se 407 376 47 67, 321 805 91 62. E si w santi ou pa ka pale a moun tou, ou ka ale sou website nou ki se www.pfglife.com. So, ou ka book appointment avèk nou, nou bay free consultation, epi w ap jwenn nou, nou ka mete appointment avè w, nou fè tax ou virtual pou ou. Ok? So, avantaj ou genyen lè w fil tax avèk nou, nou pa sèlman ouvri ofis nou pou 3 mwa. Nou ouvri ofis nou pou tout ane a nèt. Sa vle di nenpòt lè ou ta bezwen nou, e nou pa gen sèlman kliyan pou tax. Lè w fè tax avèk nou, nou ba w lòt sèvis yo tou, so sa vle di ou vin yon kliyan anyèl pou nou. Nou pa sèlman pou tax, ok? Nou pa sèlman la pou 3 mwa, nou la pou toutan, pou tout ane a. Nenpòt pwoblèm ki ta genyen, nenpòt sa w ta genyen, ou ka rele nou, e n ap kontan pou nou asiste w nan pwosès sa yo. Rele nou vit, rele nou vit pou nou fè tax la pou ou, paske nou pa chaje w devan. Sa pral depan de ou menm ki si w vle nou chaje w devan ou pa vle nou pran kòb la sou kòb tax ou. E nou fè l vrèman transparans, si n ap fè yon tax pou ou, nou di w men konbyen n ap chaje w, si w dakò, ou dakò, ou pa dakò, ou pa dakò. So, tout bagay yo nou fè yo nan transparans. So, rele nou jodi a pou nou ka fè tax ou pou ou. Ok? So, m ap tann apèl ou. E ane a, mwen vle w vini new kliyan nou yo. Youn nan new kliyan nou yo. Alright? Mèsi. God bless you all.